bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a. Se Majik Blan Gratis ki antre lakay ou avèk videyo sa a. Ebyen kidonk, jodi a nou pral montre w kòman pou fè mari w tounen oubyen madanm ou byen fasil san ou pa al peye fè leson pou ou pou 750, 850, 1000 dola, 357 dola. Ebyen si w byen swiv chanèl nou an ki se Maji Blan Gratis e w ap jwenn tout sa w bezwen. Ok, w ap jwenn tout sa w bezwen la. Men kòman pou fè nèg ou tounen rapid rapid san w pa al depanse yon goud. Nou bay plizyè metòd. Ou menm k ap viv kèlkeswa peyi ou ye a, sof si w Ayiti, gen resèt nou bay. Gen resèt nou bay kote ou ka fè moun nan tounen, w ap chache yon fòt kaptenn, ou kale yon chen ou jwenn nan lari, chak kout frèt ou ba l, ou di chen, chak kout frèt ou ba chen an, ou di retounen, ou voup, ou di retounen entèl, voup, retounen entèl, epi w al lage l nan yon chemen kote ou konnen moun nan ap pase, epi nèg ou ap tounen. Ebyen jodi a nou vin pote yon lòt videyo pou ou ki pli efikas kote ou ka fè mennaj ou tounen oubyen mari w retounen byen fasil san ou pa depanse yon goud. Avèk yon ti 9 goud megabay la w ap ka fè nèg ou tounen. Ebyen kisa w pral bezwen pou fè nèg la tounen? Ok, w ap bezwen yon asyèt blan, 2 balèn, jan nou wè yo limen an, epi w ap bezwen samdi se sa. Ok, samdi se sa, se yon poud li ye. Apre sa, w ap bezwen se mwen pou wè, se yon poud li ye. W ap bezwen rale mennen vini, se yon poud li ye. W ap bezwen poud respekte kapitèn. Epi w ap bezwen bout foto moun nan, nèg la. Epi w ap bezwen foto pa w. Nou pran yon egzanp, nou fè sa kòm yon foto. Ebyen, gen lòt engredyan toujou, n ap pran poz la, n ap montre w kòman pou abòne, pou like, pou pataje e videyo sa si w fèk rive sou chanèl la. Men kòman pou fè nèg ou tounen byen fasil, san grate tèt, pa fè tèt cho. Fè tout sa m di w yo trè byen epi pou ka jwenn rezilta apre 15 jou, apre 17 jou oubyen apre yon mwa. Men fò w gen pasyans. Avèk pasyans, w ap jwenn trit fomi. Ann pran poz la, ann montre w kòman pou abòne. N ap tounen. E nou tounen apre poz la. M espere ke ou menm ki nouvo sou chanèl la, ou abòne. Epi lè w fin abòne a, ou tou like, epi ou tou pataje l pou 2, 3, 4 moun ka wè videyo sa. Eben nou redi w ankò, men kòman pou fè nèg ou tounen, men kòman pou fè mennaj ou tounen, men kòman pou fè mari w tounen. Trè fasil, san ou pa al depanse yon goud kay yon ougan. Ok, san ou pa al depanse yon goud kay yon ougan. Ebyen, ann pati. M te di w w ap bezwen, mwen te di w w ap bezwen yon poud ki rele respekte kapitèn. Yon poud ki rele respekte kapitèn. Epi, mwen te di w ap bezwen sèl mwen pou wè, se yon poud li ye. Apre sa, mwen te di w ap bezwen rale mennen vini, se yon poud li ye. Mwen te di w w ap bezwen samdi se sa. Ok, samdi se sa. Apre sa, w ap bezwen de bout foto. Sa se foto pa nèg la. Sa se foto pa moun nan. Ay, foto pa w la, eskize m. Epi w ap bezwen asyèt blan. Men fò asyèt blan an pa konsa. Fòk li blan menm jan ak dwèt mwen. Fò l pa gen sa yo ladan. Ok, epi w ap bezwen de balèn. Apre sa, w ap bezwen de bokal. Men bokal yo, bokal yo pral mete yo konsa. W ap mete bokal yo konsa. Epi, ou apiye foto a sou li konsa. Men li. Ou apiye foto a sou li konsa. Ok, apre sa, ou mete lòt foto a konsa. Pou youn ap gade lòt. Ok, pou youn ap gade lòt. Pou yo fas a fas. Ok, epi w ap bezwen yon bagay ki rele lansan. Ou pral achte lansan kote yo vann bagay maji. Epi w ap bezwen yon fèy ki rele fèy magerit. Ok, men l nan ekran. Fèy sa rele fèy magerit. Epi w ap bezwen yon fèy ki rele fèy migwèt. Epi w ap bezwen yon pochèt nwa. Lè nou di w pochèt nwa, se yon bagay ki fèt menm jan avèk yon sakit granmoun yo konn mete lajan yo. Nou wè, li fèt menm jan avèk yon chosèt, yon pochèt. Sa vle di ou ka mete lajan w ladan, epi w ap achte youn, men se yon pochèt nwa. W ap bezwen 7 egwi. Ok, w ap bezwen 7 egwi. Make yo byen, tout sa m di w yo. Ou menm ki pral fè videyo sa a, ki bezwen fè resèt sa a, tande videyo a plizyè fwa. Ok, pou pa vin ban m pwoblèm sou WhatsApp. Tande videyo a plizyè fwa. Apre sa, w ap bezwen yon asyèt blan. M te di w asyèt blan deja. Epi w ap bezwen yon imaj Èzili Dantò. W ap bezwen yon imaj Èzili Dantò. Ok? Ebyen kounye a, ann al prepare yo. W ap ekri. M te di w ap bezwen 7 egwi epi yon balèn. Men kisa w pral fè. Men kisa w pral fè. W ap bezwen yon balèn wouj. M te bliye di nou sa. W ap bezwen yon gwo balèn wouj. Men kisa w pral fè avèk balèn wouj la. W ap pran balèn wouj la. W ap, si moun nan rele Jan, w ap ekri J la. Epi, ou pase bò sa a, ou ekri E. Lè w fin ekri E la, ou ekri A la. Apre sa, ou pase pa dèyè, ou ekri N nan. Oke? Epi ou vin nan bò sa a, ou ekri Jan an konplètman. Ou ekri Jan an nan bò balèn sa a konplètman. Kounye a, ou pral nan chak lèt non moun nan. Ou pral nan chak lèt non moun nan. W ap pike yon grenn egwi nan balèn wouj la. Ou pike yon lòt nan lèt non an. Ou pike yon lòt nan lèt non an. Epi apre sa, kisa w fè? Ou depoze l nan asyèt la nan mitan de foto yo. Oke? Kounye a, lè w fin depoze li nan mitan de foto yo, kounye a w ap mete asyèt la, w ap mete fèy migwèt la avèk fèy magerit la nan mitan foto yo. Oke? W ap mete fèy yo nan mitan foto yo. Kounye a w ap pran poud la. Oke? Kounye a w ap pran poud la. E w ap pran poud la kounye a. W ap vide poud. Ou vide poud sou tout. Oke? Ou vide poud sou foto a. Ou vide poud nan fèy migwèt la, nan fèy magerit la. Oke? Ou vide poud respekte kapitèn nan. Ou vide poud samdi se sa. Ou vide poud rale mennen vini an. Ou simen l, ou simen l. Apre sa, ou lage veso a ki te gen poud la nan asyèt la. Oke? Kounye a la, w ap resite priyè sa a. Oke? Priyè sa a, m pral kite l nan deskripsyon videyo a. W ap resite priyè sa a, m pral kite nan deskripsyon videyo a. Oke? Kounye a la, w ap pase yon alimèt, ou mete dife nan asyèt la pou tout bagay yo boule nèt, pou ni foto boule, pou tout bagay boule nèt, oke, pou tout bagay boule nèt. W ap mete dife nan asyèt la pou tout bagay pou boule nèt, boule fè sann. Kounye a la, lè yo fin boule, nan demen maten, mete tout nan pochèt m te di nou achte a, nan ti bagay, ti valiz ou ka mete. Ou ka mete lajan an. Ti pochèt, li yo rele sa yo ti sakit. Ou achte, ou pran tout bagay ki boule yo, ou mete yo nan sakit la. Kounye a, lè w fin mete yo nan sakit la, mete tout nan pochèt nwa. Kounye a, ou pral pote l sou ou pandan 21 jou. W ap pote bagay sa a sou ou, nan valiz ou, tout kote ou prase. W al avè l. Ou te mèt pral nan mache, w al avè l. Ou te mèt pral nan yon reyinyon, w al avè l. W ap pran lari, w al avè l. Ou pral nan travay, w al avè l. Pou l toujou nan do w, pou sakit ou toujou nan do w. Ebyen, aprè yon mwa, aprè 21 jou, Ban m rezilta, kite kòmantè pou di m kisa w jwenn. Pou w ka vin youn nan manm moun ki espesyal pou maji blan yo. Pase gen moun ki espesyal, moun ki gen wi a non, se moun lè yo fin fon gade yon videyo yo fè l. Pase gen plizyè moun ki di m yo reyisi. Men genyen ki pap di w, malgre m pa mande nou kòb. Men genyen ki pap di w. Ebyen lè w fin fè sa pitit mwen, ban m rezilta. Retande videyo a plizyè fwa pou w ka konprann. Paske videyo sa a m t ap fè l lontan sa m potko ka gen tan. Tèlman m ap travay. Ebyen kounya la mwen pote l pou ou, mete l an aplikasyon. Mete l an aplikasyon pou moun ou ka retounen vin jwenn ou. Moun nan te mèt te ale depi 7 mwa, depi 1 an. Se pou l pete diskisyon, pou yon lobo pete, pou moun sa retounen vin nan vi w. Oke? Si w pa konprann yon bagay nan videyo a, ekri m, di m maji blan, resèt ou fèt lage pou men pou moun ou tounen an, men kisa m pa konprann. Epi mwen menm m ap tèks ou avèk plezi sou WhatsApp pou m ba w lis medikaman yo epi m ap esplike w men kòman pou w fè yo. Ok, se te Maji Blan Gratis, abòne, pataje, like. Babay! N a wè pou yon lòt videyo. Se te Maji Blan Gratis. Pa bliye abòne, klike sou ti klòch la, mete l sou tout pou nou ka abòne. Sa se te resèt pou mari w tounen, pou mennaj ou tounen, pou nèg ou tounen. Wadèvè kote l ye a, l te mèt te peyi etranje. Li pa t konn rele w, l ap rele w. Lè sa a ou menm kisa w pral fè? W ap fè kè Maji Blan kontan. Babay, a la pwochèn. Mati fouyi, bila bila, ba fè kwe chita. Simbi an de zo pwen kay mwe. Nèg yo di ap sonde mwen, pa vre o. Simbi an de zo pwen chans mwe. Nèg yo di ap sonde mwen, pa vre o. Bondye fè.